Yow, ou pa konnen nan weekend yo tankou samdi, dimanch, depi l fè 5 è baz ou pa lakay ou, lapolis jwenn ou nan lari, y ap arete w wi baz. Menm lè w gen makalidja frè m, depi yo jwenn ou nan lari nan blòk 5 è, y ap arete w mete w nan prizon wi. Se vre wi baz, men m pa konnen tou, nan moman la bòs Koko pa gen anyen lakay ou la menm ou ta fè m kado menm. Bagay yo pa bon pou mwen menm non nan moman kowona sa la. Baz, anki w ap pale ou t ap chache wout pou al lakay ou, kounye a w ap mande si m pa gen bagay pou ba w manje. Ou pa met nan tèt ou pandan w ap soti deyò la malgre w pa gen yon goud pou manje. Si lapolis pran w pandan w ap soti deyò a, ou peye 6000 goud. Lè fini w ap mande si nan prizon ankò. Si w pa gen kòb, ou pa konn pou ki lè w la frè m. Kounye a se bay manje w ap pale. E pandan m ap di sa depi maten menm dlo pat la m pa wete nan bouch mwen baz. Mwen se mwen ki te ou, konsèy m t ap ba ou, chache chemen lakay ou tande frè m. Monchè baz se ou m te vin tcheke la, bagay yo pa bon pou mwen, bon m pa menm konnen menm, m pa prale ak kè sote, m pa menm konn si m ap pran lawouj la menm baz, genlè m pa prale lakay mwen, bagay yo pa bon pou mwen menm non. Antouka baz ou gen nimewo telefòn mwen, si yo pran w wa rele m. Enben ok zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non baz. Bagay yo pa bon pou mwen non. Ok. Enben, m ale, bagay yo pa bon pou mwen. Kounye a yon nèg gon ti kola e pou kont ou bwè l frè m. M pa asosye menm. Pou m gen sa nan men m, m pral manje avèk kòlonn. Kisa m ap jwenn ladann la? Monchè frè m, mwen sa. E mèt kòk veye kò w frè. Mwen ka wè pandan m ap manje la, lè sa Alex ap parèt. Enskri bòt m ap di se yon pwazone m p ap bay ladan. Gen gaz la ap banm men m oblije manje, paske m pa ka al nan kòlma, tout kòlma fèmen. Gèt mesye, misye gentan ap vini. Sa m te di la. Baz, ou konnen bay kowona sa baz, moun pa bay lanmen ankò menm. Paske m di w lan, ou mèt touche bwa. Touche, touche bwa monchè. Ah, frè a, pou tèt ti maladi sa, kounye a nou pa ka bay menm akolad yo nou te konn bay la. Ah, mesye! Ah, maladi a fè nou pi inyoran ke jan nou te ye. Baz, ou mèt chita. Ou mèt chita frè m. Bon, m ba nou. Ay. Zanman m, mwen avè w nou toujou patnè. Ou wè sa m di w la? Ke vle di avèk bay maladi sa se yon maladi kontajyez li ye. Ou pa konn si m pa genyen l, m pa konn si w pa genyen l. Ke vle di lè w soti wè w fèk vin sou mwen la, lè w touche baton an la, touche l montre w. La se kòmsi e mwen, tankou se mwen ki ba w lanmen an. Ou wè sa m di w la? Nou pa bezwen bay akolad. Sa pa vle di w pa zanmi m. M toujou zanmi w. Ou toujou zanmi m. M ap pwoteje tèt mwen, m ap pwoteje w tou. Ou wè sa m di w la? Enben ok. Konsa bagay yo ye frè m. Bon, e pa pou tout bagay sa m te vini la anplis ni bagay sesi kowona. Bon frè a m pase kote w la m pa pran dep maten. Anyen m pa pran anyen dep maten. Kote w wè m di sa grangou k ap fin ake m la. On bagay m vin dèyè a nan men w. M konnen depi m vini m pa ka pa jwenn on bagay kote w. Adje mesye, m pap tiye tèt mwen non. Gen moun ki kouri konn tiye tèt ou pou pwav, lè piman vini ou pa ka manje l. Men w vin tcheke la pou m jwenn yon bagay pou manje. Baz depi avan yè m bouyi 2 lam, se chak jou m pran moso ladann maten rès la fini. Wè depi m pa te la baz, m pap ba w manti, menm dlo pat la m poko retire nan bouch mwen. Wè sa m di w la, menm dlo pat la wi m poko retire nan bouch mwen. Bon m pa konn kisa m pral manje. Avè bay kowona sa ou pa ka soti, ou pa ka pran lari. M ta kay frape yon pòt, bon tout moun pè moun kounya baz. M pa sou anyen menn, anyen m pa sou sa menn, anyen. Bon, w ap byen pase, gade gwo kola w ap bwè. Sa baz? An kola l ye? Ou wè sa? Se banm yo banm ni la pou m fòmiga tout lakou a la pou mikwòb, pou m tiye jèm maladi sa baz. E fòmiga, m ap fòmiga avè l wi baz. S on pwazon l ye wi. Depi w bwè l l ap koupe tout trip ou. Ou konn se kola l te ye m t ap ba ou. Antouka, si w pa kwè, men m ap ba w pou yon bagay. Non, a monchè, bon. Non, m ap ba w bagay. Ou pa zanmi m, ou pa zanmi m pou w ap ban m bwè pwazon, ou pa zanmi m monchè. Bon, ou konnen pwazon yo w ap ban m ni, men bon, ou pa zanmi m. Pou m montre w baz, nou leve ansanm nan zòn nan la, m pa gen pwoblèm avè w. Tout sa m gen se pou ou, tout sa w gen se pou mwen. Non, ou pa zanmi m, ou pa ka ban m bwè pwazon. Non, se pou m ka montre w mwen renmen w monchè. E lanmou an. Yo, antouka m pral fè yon fason m jere w kanmenm. Tann mwen la. Baz, se patnè m ou ye depi lontan nou byen, wè sa m di w la? Menm labib di w sa, depi yon moun vin lakay ou pa gen anyen pou ba li, menm yon vè dlo se pou w ba li. Baz, bon ti dlo nan sa menm, pou li m genyen. Kwè kwè tonbe, bon m pa swaf, grangou m grangou, ah. Baz, bon gòje ladann dlo se lasante, baz, bon ti gout ladann, ou pa vle pran anpil, w ap santi w soulaje, men e li m gen menm. Bon, kòm ou di m, m ap Bon ti bagay ladann, menm se goute w goute l. Ah. Kaka misye pa bwè dlo a mesye. M al fè yon ti bezwen la m ap vini tande. Bon sa m te la. Ayisyen gen may. Ayayay. Men ti ki m ap moute nan bagay la. Sa byen petèt son kola mesye. Shit. Sa pa ka ba w kola menm mesye. Shit. Shit. La fri kèt. Misye di m sa bon kola. Ah. Mesye. Ah, mesye, konpè m ap ban m manti, mesye. Atche. On bon jan kola. Bon jan kola. Mwen se nou tout. Te m tann li. Se, wè la, depi vini m al on fwa. Oh wi. M ap tann li la, depi vini m tou lage. Patnè m sot bat kay la menn. M jwenn yon bagay kanmenm. M jwenn yon bagay kanmenm baz. Sa m di w la? M jwenn yon grenn siyèt kanmenm menn. M jwenn yon grenn siyèt kanmenm. M pa kote, m kòm m ta fè pou ta, ban m meye sou pye w, ban m meye sou pye w. M mèt lage, m mèt lage. Ga, m jere w baz. Bon, enben mwen konpè m pa rete non, kòm ou ban m teni. E pa gen pwoblèm. Kenpòt lè w a ban m tchèk. Konpa, ok, n ap ale. Mesye m pa konprann nèg yo nan peyi sa menm. Ebyen kòman di maladi sa ki kote l ye? Nèg la gon ti pe bon. Santo gentan vini mande m si m pat gen anyen m bay. Men misye vini ankò mwen vin tcheke si m pa gen anyen m bay. Bon kounye a sa, sa pa ka fè anyen pou mwen. Li te bezwen m bay. M ka m bon sou ou baz. Ou wè, lè yon te vini nan men w, y ay fimen ak ey, y ay fimen, y ay fimen, y ay rale nas la. Kounye a ou menm lè w gon ti kola w, lè w bò pa ou, baz se pa pwazon li te ye tande baz. Sa pa t pwazon li te ye, sa yon kola li ye frè m. Mwen, m ap kase menm la m ap bwè ti kola m la lit lit. Padon kaka. Mesye, misye pi mal ke mwen tande. Malgre m di nèg la son pwazon pa ye nèg la fout bwè kola epi met dlo ladann. Pa gen pwoblèm, m ap prepare pou li. Sa k anpeche la jwenn pa la jwenn pa deyò a kounye. Siye. Gade, gade, gade tenten mesye. Ayisyen! Ay! Yo di Ayisyen se dyab, Ayisyen se dyab la vre. Misye bwè kola met dlo ladann. Pa gen pwoblèm, la jwenn ak kinay. Voye mwen pe an chèch kounya. Konsa, baz. Baz, ou pa konn nan ki tan nou ye la. Nan tan kowona, baz, bagay yo chanje, frè m. Ah, monchè, bagay sa m pa ka konprann li, monchè. Chak kote m pase yo imilye m konsa wi. Sitiyasyon li. Kounye a avèk maladi kontajye sa moun pa kole avèk moun, moun pa bay moun lanmen ankò, ou pa gen gan nan men w. Touche bwa. La, ou kenbe di wi, ou sezi? La a m ba w lanmen m souke men w. E konsa bay, ou mèt chita frè m. Ah, monchè, chita. Bagay yo pa konsa, monchè. Ya. Nou pale. Monchè, m ap byen di w frè m, jan bagay yo ye la frè m, bon, an kache m ye, paske m ap santi tout sentom yo frè m. Tout sentom yo nèt ou konnen an frè m, jan yo eksplike bagay yo, se konsa m ap santi m frè m. Bon wè, pou m byen di w, menm atè m pa krache, paske si m krache atè, moun ka pile yo antre ak maladi a lakay a yo, plis pwo. Wè, m oblije pran yon ti boutèy frè m pou m ka krache, paske m pa vle maladi a fè plis kontaminasyon frè m, wè. Nan po m oblije krache, kounye a m pral lage yon kote byen lwen pou moun pa wè l. Eh! Baz, men bagay la wi. Lè w vin la, lè m ap lonje baton an ba w, m di w pran distans, ou pa vle, ke vle di ou vle pou kole ansanm avè m. Kounye a si w genyen l, ou vle m genyen l tou? Monchè, m konn sa m ta fè a, e Bondye k fè m te di w kenbe baton an menn. Anhan! Men bagay la wi. Fò w pwoteje tèt ou kounye a frè m. Nan moman sa la baz, m pa kache di w nèg, m pa pral kontamine pou pèsonn moun nèg frè m. Ou gen maladi a ret avè l nan mouda w baz. Epi kòmanse degaje w baz, si se lopital ou prale pou wè si w ka vale baz. Monchè, jan bagay la ye la menm, genlè pito ale lopital ansanm avè m wi frè m, paske bon wè pandan m ap pale avè w la, m vin santi m pi mal frè m, m vin santi m pi mal. Genlè pito w al chèche yon moto menm pou w ale lopital ansanm avè m, paske m pa bon menm. Monchè, pito fè sa fè vit menm, fè vit paske m pa nòmal menm, m pa nòmal frè m, fè vit, fè vit. Si se moto w ap pran oubyen si se machin w ap pran frè m, fè vit paske m santi tout anndan m ap boulvèse la frè m. Baz, m pa kache di w sa frè m. Ou wè la, m te zanmi w vre. M te zanmi w. Men kounye a la, nan lè sa a, ou mande pou m al lopital ansanm avè w. Ou konn depi fè 5 è, moun pa pran lari. Kounye a m pral fè lapolis pran m nan lari a, m pral peye 5000 goud, lè fini ankò, lè se mwen k al avè w. Depi yo rive yo kenbe w, y ap kenbe m tou la, kounye a pou yo fè tès sou mwen, kounye a mwen pral an karantèn, jan m ye la, monchè baz, degaje w, met kò w deyò frè m, met kò w deyò. Monchè, jan bagay yo ye la menn, genlè m wè nan lavi sa, depi w malad, pèsòn pa ansanm avè w frè m. Monchè, jan bagay yo ye la frè m, genlè m ap leve, m ap pyete, m al wè si m a jwenn yon moto, m ale wi frè m. Degaje w pa kole frè m, mwen sa m di w la, oh. Non monchè baz, ou mèt ale baz, ou mèt ale, ou pa gen pwoblèm. Bat pòs ou a rive tande frè m. Pa gen pwoblèm. Ey, mache byen tande, si jan w baz ou a, yo ka gentan konn se maladi ak tansyon w, ok? Men kaka. Eyy! Don Joe genlè Don Joe malad mesye. Ay pa paske m tap ba misye bwa long li kenbe. Kounya si m tap kole ak nèg sa yo la men mwen men pwoblèm. Map siveye tèt mwen papa. Frè. Oh, patizan. Ah, nou la. Ake la baz. M te ba w lanmen lòt jou, pa t pran, m pa bezwen, m te manje menm pye. Menm pye m ou sal wi. Oh oh. Bon. Ay. Baz, karèt ki nan pye w w ap blaze m baz. Ah, monchè. Sa k regle menm frè? Ah. Nèg la. W ap byen pase. Gade bout bagay, bèl bout bòl ou nan tèt ou, bay ameriken. W ap byen pase baz. Ou pa kontan e mwen la menm? Ah, anyen non. Bon, an kisa ou m tcheke jodi a, lòt jou a m pa t jwenn an m tcheke w jodi a m wè sa m ka jwenn. Bagay yo deja pa bon. Bagay sa chak jou la bon. Ou m pa konprann ou toujou ap byen pase ti kola mimi. Konpè, di m non. Di m non konpè. Di m sa m ka pran konpè. Monchè! E konsa bagay yo ye frè m. Ou konprann? Yo di, e pa tout lè w wè de B ki vle di bonbon. Gen lè kote, gen kote ou wè de B a frè. Se bat bouda w vle, bat bouda w, ba li baton frè. Antouka baz, nan moman sa m pa kache di w. M ret la, m pa janm soti, m pa janm fè wonn pòt. Lakay m rete. M bwè dlo, m viv. Wè sa m di la, m bwè dlo, m viv. Wè boutèy sa? Tout jounen la, mwen m pa janm manyen l. M pa janm manyen boutèy sa frè. Antouka baz, m gon telefòn k ap chaje anndan, m al wè si l fin pran chaj. Enben ok, cool. Ah, jodi a Lili, m ap tou rive dirèk, m deja konnen sa pa ka manti menm. Oh! Ki gou sa banm la? E pa son gou fwèt li banm. Humm! Woy! Piga se pwazon m bwè jodi a non mesye. Humm Ah! M mouri. Woy, woy, woy! Don Alex pral pwoblèm nan peyi a wi. Oh oh Sa misye gen la Hey Alex m pa konprann ou non menn An men bò isi a mesye se pou mwen nou vini Men maten an Don Jojo vin la Misye ap koup koup l ap krache l ap vomi bagay Se pa de krache misye krache nan boutèy sa maten an la Woy! Li krache ladan l? Wi. Woy! Woy! E talè talè sa w gen ou bwè nan boutèy la? Wi konpè! Wouyy! Wap kite. M pa di se pa tout lè w wè 2 be pou konn se bonbon l ye. Woy! Semèn dènyè ou konnen w te banm kou sa deja w te di m se t on pwazon epoutan m bwè l s on kola l te ye kounya m panse se menm jan an woy! Bondye! M pran nan kowona. Enben frè m, nan sa w renmen lajan lajan w fini, m pa di w se pa tout lè w wè 2 be li vle di bonbon, genlè se bat bouda w ba li baton, wap kite saf. Men sa m pran w. Woy! Ah mesye. Wè. Men kouman w ta di m sa? Enhen, menm jan w te bwè kola avan yè m pa t di w sa. Menm jan w pran nan kowona tou jodi a, w ap kite sa. Gen kote.